HTVCN, Haitian Television Network of Connecticut. Ane sa ap fè nou 24 an depi ke n ap emèt sur la chaîne publique e kounye a la nou gaye nan nèt la gras a Vivens Joachim, ebyen nan entènèt tou, nan YouTube, ou kapab gade Haitian Television Network. E pou ale nan sit la, se vjmusicvideoproduction.com. Alò, mezanmi, men kisa nou genyen pou ou menm. Nou konnen ke le mois d'avril, c'est le mois de la poésie. Se mwa tou kote ke nou t ap komemore, ebyen, anivèsè lanmò Toussaint Louverture. E nou te twouve nou, dayè se vokasyon HTN, non sèlman bay sa k ap fèt nan kominote ayisyèn nan, diferan aktivite nan kominote ayisyèn k ap viv nan Connecticut la, men gen de fwa tou nou pran mikwo nou, nou pran kamera nou, nou pran machin nou, ebyen n ale wè kisa lòt kominote ap fè. Se konsa, nan kad selebrasyon e komemorasyon lanmò Toussaint Louverture, e nou te twouve nou nan Manhattan, nan Lincoln Center, kote ke te gen yon pwojeksyon, yon fim ke yo fè sou Toussaint Louverture, e aktè prensipal fim sa a, li menm ki se yon gwo star nan Hollywood, se Jimmy Jean Louis, ebyen li te la, li te reponn kesyon a plizyè moun ki t ap asiste fim nan, nou kapab di w se te sal konb, e nou menm nan okazyon sa, li te ban nou an eksklizivite yon entèvyou ke trè ke nan show sa ou pral gade. Alò, natirèlman, ou konnen, nou te nan 5 kontinan, se yon bèl fèt ki te fèt e nan lakou New York, e nou pral fè w viv defile de mòd ke Alflo Design te reyalize nan sa, e pa bliye twoup Fleur Noire. Alò, nan youn nan bagay ke n ap di, nou gen Pastè Franck. Pastè Franck pa sèlman kontante l de preche levanjil, men se yon moun tou ki enterese a istwa peyi Dayiti. Alò, nou te poze Pastè Franck kesyon sa, èske li enpòtan pou nou menm Ayisyen k ap viv nan dyaspora pou nou selebre drapo? Alò, èske kisa Labib di de sa? Alò, se tout sa yo ke w pral jwenn nan pran ti poz e nan. Telespektatè, jodi a nou kontan e nou gen avèk nou e yon gwo atis ayisyen, bon, de renome entènasyonal, se Jimmy Jean Louis, e ki jwe anpil fim. Alò, Jimmy, kòman w ye? Trè, trè byen, mèsi. Alò, nou vrèman e kontan di fèt ke, e n ap felisite w tou de gwo wòl ke w jwe, e Toussaint Louverture, dayè mwen menm m ansenye istwa, e lè m ap gade sa atravè imaj ki pwojte yo, vrèman m santi m fyè, m santi m fyè di fèt ke gon Ayisyen, paske tout dout mwen se te èske se yon etranje ki pral jwe wòl Ayisyen, men kòman w santi w lè yo te fè apèl a ou menm pou jwe wòl Toussaint Louverture? Bon, otomatikman m te santi m trè fyè e trè touche sitou le fèt ke se mwen menm ke yo kontakte pou yo jwe wòl lan, paske Toussaint Louverture se youn nan ewo ke m panse ki pli enpòtan dans l'histoire du monde. E mwen byen di l'histoire du monde, pa inikman l'histoire haïtienne pa rapò a sa l fè a. Donk, otomatikman, vu ke se premye fim ke y ap fè sou Toussaint, le fèt ke se mwen menm ke yo te rele a, m te trè kontan. Men alò, ou jwe wòl la, men èske ou pa santi ke gon chay ki lou sou ou kounye a la, ou prèske pèdi non Jimmy Jean Louis a, hein? Bon, lè w jwe fim, ou toujou pèdi non. A un certain moment, yo te konn rele m Dao, apre sa yo rele m Doktè Tounde pa rapò a lòt fim ou lòt pèsonaj ke m enkane. Dao, se te pou le président Athile Sidao, fim ayisyen dayè ke m te fè, e Doktè Tounde, se te pou Fat Girls. Kounye a, si yo rele m Toussaint, poukwa pa? M panse ke m ap trè, okontrè, gen anpil moun ki kòmanse rele m Jeneral. Oswa yo rele m Jeneral, oswa yo rele m Toussaint. Donk, m prèske pèdi non Jimmy Jean Louis an, men se yon kesyon de moman. Se jis sou moman an. Apre sa, m panse ke m ap natirèlman toujou kapab viv avèk non ke papa m e manman m ban mwen an. Alò, youn nan bagay m ta renmen poze ou, e kisa ou aprann e de Toussaint Louverture antan k'aktè ke w pa t konnen deja? Bon, gen anpil ti detay ke m pa t konnen. Pandan ke m ap enkane pèsonaj lan, avèk difikilte ke m wè ke li te gen devan l, paske lè w ap refabrike yon sèn, menm si se jwe w ap jwe l, men w kapab konprann degre de difikilte ki te gen pou l fè sa l te fè a. Donk, otomatikman, m te reyalize ke se te yon òm ekstraòdinè, yon jeneral de première classe e anplis de sa, yon vizyonè ki te gen yon vizyon un petit peu diferan de tout lòt jeneral yo, oswa tout lòt Ayisyen yo. Dayè, te gen anpil Ayisyen ki pa t konprann sa l t ap fè a, pa rapò a aksyon ke l fè yo, pa rapò o fèt ke li te prefere kenbe blan yo nan plantasyon yo, pou ke blan yo kontinye travay, pou ke ekonomi an kontinye. Li te prefere tiye pwòp neve l pou ke grenn sa ki pa bon an pa vin gate tout lòt nèg yo. Donk se anpil chwa, anpil desizyon ke li pran, otomatikman ou pap janm dakò a 100% lè yon moun mennen pou l pran jan de desizyon sa yo, men entèlijans pou moun genyen se èske ou kapab pwojte l dan kèlke zane, kisa sa ap vle di. Donk se vizyon sa ke m panse ke petèt ke l te genyen e li te plito souzestime pa rapò a sa. Bon, yo, m aprann ke movie sa, lè l parèt an Frans, li te kreye dè kontwovès. Èske w kapab sisentman eksplike nou poukisa kontwovès sa yo? M pa konn egzakteman ki jan de kontwovès li te kreye. Te petèt gen on moun ki te voye on papye pa rapò a sèten fè ki pa t reyèl, paske se yon fiksyon ke nou fè sou Toussaint Louverture, se pa vrèman on dokimantè. Donk, m panse ke te gen yon ti pale apwopo sa, lè fini pa rapò a jan nou montre esklavaj la de lepòk. Men sensèman, m pa konn egzakteman ki jan de kontwovèsi sa te pòte an Frans. Mwen konnen ke ou resevwa anpil pri pou wòl ke w jwe nan Toussaint Louverture. Alò, e movie sa, li pase plizyè kote. Alò, ki kote lè l pase ki te atire atansyon plis, ki te kreye yon enpak lakay ou? Bon, nou te gen chans jwe l anpil kote. Premyèman an Frans, byen si. Apre sa, n al o Kanada, plizyè vil o Kanada, Ozetazini, plizyè vil Ozetazini, Los Angeles, Washington, Miami, isit, la nan Afrik. Men, natirèlman, se an Ayiti ke sa te plis touche m. E sa pou plizyè rezon. Se fim nan ke w t ap pote pou Ayiti, avèk tout fyète ayisyèn ki te nan pwojeksyon, tout moun ki te nan sal lan te kab santi sa k t ap fèt lan, yo santi tout mouvman ke yo t ap wè sou ekran an. Epi wi, donk, apati de la, ou di w ke petèt ke n ap mete yon ti grenn nan tèt moun yo pou nou kapab repran tèt nou, pou nou kontinye a travay ansanm. Paske, avèk yon refleksyon kòm sa, le fèt ke nou kapab fè yon retou an aryè sou istwa Dayiti, l ap pèmèt nou konnen kiyès nou te ye, pou l kapab pèmèt nou wè kote nou kapab ale. Donk, ce genre de film, otomatikman trè, trè enpòtan pou Ayisyen e pou etranje, paske jan w konnen an, gen anpil etranje ki pa konn listwa Dayiti, ki inikman konn Ayiti pa rapò o fè prezan, sètadi earthquake ki fèk pase an, tranbleman de tè lan, ou goudoup goudoup lan, vi ke se kreyòl n ap pale. Lè fini, le fèt ke toujou gen ti pwoblèm nan politik ayisyèn, bagay sa yo, men yo pa konnen ke Ayiti se te peyi nwa ki te gen endepandans li an premye. Donk, atravè fim sa, y ap toujou, y ap jwenn yon ti leson distwa e petèt ke y ap chanje pèsepsyon ke yo te gen sou Ayisyen lè yo wè yon Ayisyen. Yo p ap wè Ayisyen an kankou yon depòte oswa kankou yon moun k ap fè magouy, men yo kapab wè Ayisyen sa kankou petèt yon nèg ki kapab evantyèlman vini yon hero. Alò, avan dènyè kesyon, n ap fèmen chapit Toussaint Louverture la, n ap fè yon ti parantèz. Nou konnen ke ou gen yon òganizasyon aprè tranbleman de tè la, byen avan, ou te toujou ap panse a Ayiti, se Hollywood Unite for Haiti. Alò, kòman òganizasyon an ye? Òganizasyon Hollywood Unites for Haiti, se youn ke m kreye an 2008. paske mwen te toujou kenbe men m avèk Ayiti. E nou plito konsantre sou jèn ki plito defavorize e nou ede yo nan seksyon kiltirèl, spòtif e byen si e byen antandi edikasyon. Nou travay sou anpil pwojè, nou fè anpil pwojè e youn ke nou gen aktyèlman ki toujou ap fonksyone, se yon lekòl ke nou bati il y a à peu près 3 ans de cela. Donk se twazyèm ane an ke n ap fè la, kote ke nou bay timoun yo yon edikasyon gratwit avèk manje osi, wi, lekòl primè. Alò, dènyè kesyon, e nou konnen natirèlman nou Ozetazini, e ou pale, ou se yon poliglòt, ou pale, alò n ap tou di telespektatè yo sa, Jimmy Jean Louis, li pale anglè, fransè, espanyòl, italyen e kreyòl. Alò, m pa konnen si gen alman, si gen arab, m pa konnen. Men, alò, kisa w ka di de jèn ayisyen yo k ap evolye nan dyaspora ki refize e pale oubyen aprann kreyòl? Bon, premyèman, m panse ke se paran yo pou nou edike nan sans sa. Paske gen anpil paran ki refize pale lang lan avèk timoun yo. E m panse ke si paran yo fè yon bon edikasyon nan sans la, otomatikman timoun yo ap leve konn pale lang lan. Lang lan se yon zam li ye, le fait ke w kapab pale plizyè lang. Se manje ke w bay tèt ou. Sa vle di ke le fait ke ou kapab dijere plizyè lang konsa, sa vle di ke ou ouvè, ou bay tèt ou manje pou l kapab gen plis enfòmasyon par la suite. Malerezman, gen anpil moun ki fè erè sa, yo prefere neglije lang lan pou yo kapab pale inikman lang kote yo ye an, pou yo kapab aksepte kote yo ye an. Lè moun vin bò isit, se yon pen ke w ap chèche. Opòtinite. Opòtinite. Sa vle pa di ke fò w bliye kote w sòti an. Jamè, jamè, jamè. Donk, dyaspora ki bò isit lan, se moun petèt ki pli enpòtan pou ke nou refèt Ayiti. Si tout dyaspora yo vrèman ap mete men yo ansanm, nou menm sèlman antre nou, nou kapab rekonstwi Ayiti konvenableman san ke pa gen lòt fòs eksteryè ki vin anpeche nou. So, se yon pwen ki trè enpòtan paske anpil nan nou pa wè konsa, nou pa gen vizyon pou nou reach back paske yo di, ah, Ayiti, m fini avèk Ayiti. Non, nou pa kab pale konsa. Nou pa kab pale konsa, se yon devwa pou nou retounen an Ayiti, pou nou konekte an Ayiti, petèt pa fizikman, men d'une manière ou d'une autre, ke nou plito eseye sipòte sa k ap fèt an Ayiti, ke se swa pa fanmi, ke se swa pa gwoup ke nou konnen, ke se swa pa pale du fait ke se Ayisyen w ye. Li pa bezwen inikman bay kòb, se pa sa sèlman, se pa rapò a mesaj ke w kapab bay lan, ki kapab enpòtan osi pou w kapab byen reprezante Ayiti. Alò, èske kreyòl la Hollywood tou? Kreyòl la Hollywood, pa gen anpil Ayisyen bò lòt bò a, malerezman, men de tanzantan, m konn rankontre avèk de twa Ayisyen, men se poutèt sa ke m pa tèlman pratike kreyòl la bò lòt bò a, men m ta espere ke gen plis moun ki parèt sou sèn Hollywood lan. E m konnen ke w ap fasilite yo. Alò, èske ou konte fè yon rive Connecticut nan kad yon pwojeksyon e fim sou Toussaint Louverture? Ben, si gen yon pwojeksyon ki òganize e ke gen yon apèl ki fèt pa rapò a pwodiksyon fim nan e swa pa rapò a disponibilite m, mwen pa gen pwoblèm paske depi ke fim nan fini an, se reprezante ke m reprezante fim nan dans le monde entier, ke se swa isit lan, an Frans, an Afrik, an Chin, tout kote, se le monde entier ke m prale avèk fim nan. Donk, si gen yon gwo kominote ayisyèn a Connecticut e ke gen yon pwojeksyon ki fèt e ke nou fè apèl a pwodiksyon an ki apwouve pwojeksyon an e ke mwen menm, timing mwen pèmèt vini, se avèk plezi ke m t ap renmen pase Connecticut pou m wè Ayisyen Connecticut yo, byen si. Alò, Jimmy, nou vrèman kontan. Alò, nou pa konnen ke si ou gen yon dènye mo ou ta vle di a telespektatè Haitian Television Network of Connecticut. Main dans la main, l'union fait la force, fò nou mache ansanm, kontinye a kwè an Ayiti. Paske Ayiti, se yon peyi ki petèt pa trè byen an se moman, men yon jou l ap vin byen. kwè an Ayiti.